Bonjou, bonswa chak grenn moun ki pral gade videyo sa e ki tonbe sou videyo sa. Bondye beni nou, kòman nou ye? Mwen espere chak grenn moun ki ap gade videyo sa anfòm avèk Jezi. Jan nou tande e nou wè an, se aktris pa nou an, Sè Djouna. Aktris ke nou renmen anpil la e li renmen nou anpil tou. Donk, jodi a m pa pote ni challenge, ni prank, ni anyen. Jodi a m vin envite nou al swiv yon chanèl ki se Biggy Official. Donk, aktè sa te kòmanse jwe nan La foi de Djouna men li pa t fini. Donk, al swiv li mezanmi, m swete nou, m konte sou nou. Li bezwen 1000 abòne. Donk, m panse ke n ap fè l jwenn plis ke sa. E m konte sou nou e chak grenn moun ki mwen di mèsi a chak grenn moun ki pral sipòte l. E panse tou, n ap jwenn anpil bèl feyton ladan l ki se divizyon. Donk divizyon gen anpil leson ladan l, nou kapab renmen l. E n ap jwenn li. Pa gen anyen, m panse pa gen anyen ki ka deranje nou sou chanèl sa. Donk m swete nou al swiv li, ba l sipò pa nou. E m konte sou chak grenn moun ki pral fè sa. Tchaw, m renmen nou anpil. Bizou, mwa, nou nan kè m. Yo, kote w bay sa, tonbe li ye menn. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Sa k pase w la, pou sou kisa w monte la? Oh, sa k pase misye la, misye ap monte sou mwen. Non, m poko fin bay. Yo, mwen pa konnen kòman w monte la menn. Epi sa e monnen dlo li ye. Sa k pase w menm? On ti 10 000 pèsòn m pote la toujou. Kenbe devan, kenbe devan, ti bò, ti bò. Ou bwè ti Yo, m pa bagay. Kot zam ou toujou? Talè, e Non. Kot zam ou menm? Zam nan lakay la menn, ou konnen gen Babilòn nan lari a menn, yo t ap fè fri menn, m pa t ka soti avè l. Zam ou lakay ou? Ok, gade sa w konnen m konnen l tande. Yo mafya sa w konyen la ou menm. E pa konn pale. E bon, w prale sou mwen, sa k pase w? Kisa? Kisa? Kote w jwenn zam sa? Bon m pa ba w zam ou gen zam. Sa e zam mwen? Kote w jwenn li? Nan di m t ap vini konsa? Kèk egare m ye? A di w vin la, ou vin gare, ou pa t ap bay kòb la, sa w fè? Non, sa w fè? Non, kòb la mwen k pote l. Ou vle tire m? Non, m p ap tire m, monchè, mwen konnen fò m vle kò m. W ap tire m? Sa w fè? Non, e pale m fè n pa pale. Non, e pa nan pale, kote w jwenn zam sa? Wè zam Oh, men m ap pale avè m aprè tande. Ou gen zam nan men w? Ok. Nou gen pou n pale. Yo ap fini di pale. Vin nou pale, vin nou pale. Vin nou pale, monchè. Bon, n ap fè di la sa nou pa ka pale. Pale, m tann non. Kòb ou nan men w. Kot kòb la? Sa se monnen dlo li ye. Men m ba w sa toujou. Vin nou pale, monchè. Kè kalm, men. Oh, oh. Sa gen m pa pral lwen non, m pa fè pale non. Monchè, ou konnen pitit la se pitit frè m li ye. Se ti nyès mwen li ye. Ou konprann? M ap jere w kòmsadwa. Kon nou te, jan nou te pale a. Jere pitit la pou mwen. Ba l manje, pa ba l kou. Sa w ka fè, nik di m, depi m vini, m ap remèt ou li, plis kòb m te pwomèt ou a. Senpleman m bezwen pou misyon an rive alafen. Tande m, konn sa w di a la e gwo bagay ou di. Menm si m tiye l la, m pa gen anyen a pèdi non nèg la. Si w tiye l, w ap pèdi wi. M p ap pèdi Si w tiye l, w ap pèdi. Se pèdi ou k ap pèdi. Petèt se li menm ki pou fè m rive jwenn sa m bezwen an. E sa travay li menm tou, m pral peye w. Men sa k genyen menm. Pa gad dèyè non, m pa konn sa w pral di ankò. Anben yon fra wi menn. Respè wi. Non, respè pou ou tou. Anben ok. Ti monnen sa, e pa t manke n manke l non. Sa e pou gaz li ye menn ap che. E si Wandè! M pa wè w menm, m pral koresponn avè w. Men mwen e patwon. Men ou patwon. Sa k gen kot zam ou? Pale, wè, pa ban m manti. Yo. Mwen pa pale avè w menn. Pa ban m manti. Bon. Pa ban m manti. M pa gentan pale avè w. E pa w ba misye zam ou. E pa w ba misye zam ou. Sa e pa zam mwen an menn. E pa w ba misye zam ou pou tire m. Sa e pa, ok, ann al lakay la. Ann al. Yo, ouvè djòl w ap bay manti menn. M t ap, yo, shit, paske m bezwen w. Yo al dèyè zam ou ban mwen. M talè, m pral fè w fè yon misyon, m pral fè w fè yon misyon, mwen pral dèyè zam. Ou wè si w ap fè kaka, m ap montre w. Pa vin ak zam ou pou tire m. M di w sa, sa e plan w, sere demwazèl la. Apre sa w a ban m kontwòl zam nan paske m ap jere w. Gade, Schneider, Wilder, m pa konnen, m pa janm ka kenbe non mwen. Pa fè saf. Bay piti pa vle di chich. Kenbe sa nan men w toujou. Pou bwè dlo. Alo. Kò w la. Anben ouvè kò w, m ap tann ou rapid tounen kounye a frè m. Menm kote a menm ap. Pa gad dèyè non. Dan. Shit man, bagay yo menm tèlman dan la frè. Lè m wè w tankou yon ti bebe tout dan w deyò. M di w m ap tire w, m ap fout w yon bal nan pye. Kanpe la. Veye ti fi a byen. Wè ou menm la, Pedon la. Depi ou ta gen malè w fè bri lè w tande patwon ap pale tenten, w ap presyon la. Kòmanse fè nwa. Ou grangou? Gade w pa tande kreyòl. Èske w grangou m di w? Men ou pa grangou, si w te grangou ou t ap di m. Enben kòm ou pa grangou menm, tèt mwen gon pipi la. Ret tann mwen la. M pral fè yon ti pipi la. Di w ta gen malè sove la m gaye kakò. Bondye fè m konn tout lè la. Alo. Wi, wi, e Leila, Leila. Non, m te rele w, m rele w paske m di w konsa, piga w fè ti pitit la mal, piga w al nan touye ti pitit moun yo non. Paske m wè tèt patwon an si tèlman cho la. E si w wè yo ta kenbe w tou, mwen m pa ladan l non. Pa male w al lonmen non. Mwen m pa ladan l. Piga n fè ti pitit la anyen. Nou pran sa n ap pran yo, men piga nou fè ti pitit la anyen. Lè fini ti lajan w te ban m nan pa t vo anyen non. Epi lajan gentan fini dja, timoun moun nou nan men nou dja nou fè tout, m fè travay la jan n te bezwen l lan, fò n ta kanmenm ban m rès lajan m. Wi rès lajan m mwen bezwen, m bezwen rès lajan m. Wi wi anben oke. E pou sa m t ap rele w, m t ap di w piga w maltrete timoun nan. Anben oke oke. Alò la repran ti ti moun yo mal sou kont mwen la. Ok. E demwazèl, wi ou menm m pale w. Papa! Papa! M vin kote w la. Jodi a fè 2 jou ou te mande m 100. M vin kote w. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye. E nan zòn nan w rete? Pou ki kesyon? Ok, e pou m byen di w, e m te tande tout sa w t ap di la, ou tande? Sa vle di, patwon nan zòn nan, paske m tande bri a k ap kouri, patwon pèdi yon pitit. M tande yo kidnape yon pitit li. Sa vle di m tande w ap pale, ou k ap, m sispèk paske m tande gon moun k ap travay kay patwon. E ou menm? Sa vle di m tande tout sa k ap di la. Degaje w, Ban m zouti pou m travay. Sa vle di tout lè w t ap pale a, e ou menm k ap travay kay patwon an, k ap ki nan konplomis avèk bandi yo, e pa vre? W ap gentan konnen, oh, sa vle di m tande tout sa k ap di, e m gen prèv. M gen prèv. Pa di sa, pa di sa. Wè, kisa w bezwen menm pou w pa ta lage pal sa nan lari non pitit? Mwen m kanpe la, paske m pa vle m wè w kanpe nan lari, m pa vle machin frape w, paske kondisyon m pral gen avè w la. Mezanmi, men tout kò m grate. Non, kò poko grate w. Wè, pou m pa di patwon sa la, men ki kondisyon. Kòm e kay patwon ap travay, gen manje. Sa vle di? Non, m ap vini, wi, m ap vini. Ou pa bezwen pale fò pou moun pa tande w, pale piti. Lò, kòm e ou k fè manje, e pa ou k fè manje kay patwon? Wi, mwen k fè manje. Se manje w bezwen nenpòt chak lè m ap fè manje, m ap fè w konnen epi m ap retire yon plat. E pa fè m konnen, e 3 fwa pa jou wi m ap pase. Non, pa gen pwoblèm. 3 fwa pa jou fò w bòl mwen, fò w bòl mwen. Chak fè m manje, m ap retire bòl pa w la se la pa. Sa poko anyen, fò w ban m kòb. Tou ban m kòb la m pa konnen si e la oubyen pou m al kot pa lakay patwon pou m al dèyè. Ou pa bezwen al lakay patwon, ou pa bezwen al lakay patwon an, men sa w ap fè. M pa t mache al lajan sou mwen. Enben sa w ap fè, di m sa w ap fè paske M ap jwenn avè w, m ap jwenn avè w. Epi e kalalou m ye, lestomak mwen glise. Non, pandan ou pa, oh, mwen mwen k ap pale avè w, e bay lari a, ay lòt bò w ap pale, moun yo k ap pale avè w. Ou pa bezwen koute kòlè w jèn gason. M ap retire chak ti plat manje w, men w pa bezwen okipe w non, ti lajan m ap ba w. Pa e ti plat, e pa ti plat. W ap retire plat manje m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Tout sa w bezwen m ap ba w l. Sèlman piga w lage m nan lari non. Kilè pou m pase la? Bon, ou mèt si w vle ou mèt kòmanse demen si Dye vle, men jodi a m pa t mache a lajan. Si m te gen lajan m t ap ba w l. M te ka pran ti telefòn sa la men e li k itil mwen pou tout afè m. M ale non. M ap pase kote w. Ya, wi, m ap pase kote w. M kwè nan ou. Wi, ou mèt ale. Malfektèz kounya. Se. M byen kwè e pa menm travay la l te bezwen non. Genlè e konplo l avèk bandi yo, epi li fè pòz li bezwen travay la pou l al, pou l al. Se. Epi, depi, depi, epi gason pa tou menm sanble yon lòt bagay. Depi l wè fanm, li ouvè tout zèl li bay. Se. Antouka, mwen depi m ap pase la, li pa bon mwen manje yon jou menm m ap di patwon sa mwen. Mèsi manje m te soti la. Kòm ou ban m 2 jou. Degaje w, ban m zouti pou m travay. Jiji, pa gen pwoblèm, m pral ba w bagay pou ban m sa. Pa gen pwoblèm, m pral lage bagay ba ou pou ban m sa, paske m pa ka pèdi tan. Degaje w. Cheri men jenòm nan m t ap pale w de li a. Cheri, gwosè bout menm sa e pou di e on timoun. M pap ba w manti cheri, lè w wè yo nan lari a konsa yo pa bon moun non. Lè yo lakay yo mete yo deyò yo tèlman pa bon, yo oblije mete yo deyò yo pran lari pou yo. Lè yo wè konsa yo pa bon moun. Men m pa renmen ou pral pran nenpòt ti vagabon vin mete nan ti tèt kay la pou vin ban nou pwoblèm pi devan non. Paske mwen menm. Cheri, men se yon jenòm li ye, nou te ka gen pitit nou ki nan sitiyasyon. M konprann nou nesesite yon moun pou nan kay la avè nou, men lè w wè w pran yo, lè w wè yo kòmanse ap manje bon manje, ap bwè bon ji, ap bwè bon dlo glase, yo vin gen kontwòl ti tèt kay la talè w pa menm konnen. Yo ka menm pran afè nou. Enben oke, kòm ou te di m ba w bagay, m lage bagay ba ou. Degaje w. Ebyen. Ok, papa. Se zouti a m te manke. Mèsi. Kounye a m pral travay. Dakò. Boule nan pye w. M ale. Ann fon ti avanse pi devan, nou sot nan lari a, pouse machin an ap pase la. Ti jennonm nan byen bèl sa wè. Non e pa pou bèl la cheri, paske lè w wè yo nan lari a, yo pa bon vre, yo pa bon. Wi m konn sa men ou pa, malgre se lòm nou ye ou pa ka gade l sou aparans. Bon non cheri m konprann ou se vre m konprann ou se madanm mwen ou ye, depi w pale avè m m sipoze konprann ou men yo tèlman pa bon dè m abitye avè yo. M abitye avè yo nan lari a yo pa bon yo toujou yo nan tout zak. Konprann lè w mete yo anndan la ou m pap ba w manti yo pral ban nou pwoblèm men nou pa ta vle gen pwoblèm pandan ke nou nesesite yon moun vrèman vre lè n bezwen yon bagay pou achte pou nou ou konprann sa m vle di w lan. Mesye oo tout kote m pase map chache bekè m paka jwenn li m pa konn sa m pral fè la non e fòm jwenn bekè bagay yo vrèman domine m depi lè sèvant lan fin pale ansanm avè m nan epi map reflechi e de misye m pa dòmi bagay la ap banm pwoblèm fòm jwenn bekè wi bon map kontinye mache pou m wè. Antouka cheri, èske ou si ou kwè nan ti jenòm nan, lè rive lakay la pap vin ban nou pwoblèm? M pa kwè a 100 pousan, men a 90 pousan m. Men talè, talè, ban m di kèk mo tou. E, bon, m pa rekonèt ou, ou pa rekonèt mwen. Men m pa panse oblije ou pale, ou oblije pale konsa, ou di wi, lè nou nan lari an, e dèfwa nou plen mès, so. Ou pa oblije di l konsa paske ou fèt pantan sou mwen e m pa m pa wè gen rezon la pou w oblije di l yon bagay konsa. Vrèman vrèman genyen jèn ki nan lari an vrèman vrèman yo gen plizyè defo men pandansetan pou mwen menm ou pa bezwen doute de mwen kòmsi w ap di yo gen dwèt long bagay sesi gras a Dye mwen menm m pa gen defo sa lakay mwen ou konprann. Non mwen Sa ka rive jounen jodi a m retwouve m nan yon sitiyasyon konsa ou konprann. M konprann ou jenòm. M oblije, m oblije de. M se visye oubyen kèlkonk. Mwen, non, m oblije, m oblije e ap pale konsa paske lè nou deyò a vre, yo pa bon vre. Men jis, m pa, m pa, bon, m pa pral vin twò ba w pwoblèm paske E sa ka rive ou vin ba nan lari a, se pa t kòmsi se yon bagay, se sou sikonstans m konprann ou. M kapab eseye pran yon chans ansanm avè w, mete w anndan kay la ansanm avè nou ak madanm mwen. Men, se yon sakrifis wi m pral fè. Yon sakrifis m pral fè pou m mete w anndan. Men la sèl choz, atansyon. Respè pou mwen, respè pou madanm mwen. Paske mwen renmen madanm mwen anpil. Mwen renmen fò madanm mwen jwenn respè nan men. M pa ta prale non. M pa prale. Fòk ou ale. Paske m vle ede w fòk ou soti nan bagay. Bon, m t ap reziye m paske ou gentan ap di yo wi yo visye, yo bagay. Non, m oblije pa. Mesye a ou konnen l ap toujou ka di sa akoz de jan peyi a ye a. Kòm li pa yon pwoblèm, mwen prale. Dakò? Antoulèka cheri, kòm se madanm mwen ou ye, m p ap janm dezobeyi w lè w pale ansanm avè m, m konprann ou. M ap eseye ale avè l. Ok, ann ale. Men tout sa k pase, tout sa ki rive mal, ou responsab. Tout se sou kont mwen. Paske mwen menm, mwen m p ap jwe. Dakò. Nou pa bezwen panse anyen mal, anyen mal p ap rive. Antoulèka, antoulèka, atansyon, m tou pale w. Dakò. Ann ale jenòm. Ey, ti pitit! Mwen menm? Si. Ey, on eleman m ap chache la depi avanyè, m pa konn ki kote m ap jwenn li. Ou pa rekonèt yon eleman k rele Bekè? Bekè? M pa konnen non. Kontinye mache la pou wè yo la. Bekè. Ebyen ok. Dakò. Dyab la mande m 100. Wè kote m pran lari sa la, kote m kontre ak nenpòt moun mwen jwenn nan, fò m bay 100. M ap bay 100 kanmèm. Bonswa madam. Wi, bonswa. E, ki nan zòn bò isi ou rete? Bò isi a mwen te wi. Bon, gen yon eleman mwen m ap chache. E, yo di m li konn pase nan zòn nan. E kòman l rele? E, Bekè. Bekè? Brekè? Wi, m konn Brekè wi. Se yon neve m li ye wi, li te lakay mwen epi li t ap ban m pwoblèm, m te mete l deyò men kounye a m santi fò m ta repran l ankò. Bagay la vrèman domine m, m pa wè l, m pa tande kote l ye, yo di m li konn pase nan zòn nan men m pa wè l. Ou bezwen l? M bezwen l. Ebyen m ka al montre w li, li lakay mwen. E vrèman? Ebyen ann ale non. Li bò lakay mwen. Oh, m byen kontan. Dakò.